500 dola m bezwen pou m chèche nan men w. Pou jan w fè blag konsa? Kòman? Gad ou t ap manje kòb pòs la kòmsi kounye la ou pa ka jwenn 500 dola pou ban mwen? Ou pa konnen fanm gwòs ou ye lakay ou pou chita? Ou pa gade w nan glas? On lwa k di sa pou m chita lakay? He's a gangster too. I know about him, man. He's a gangster, you know? So he gonna shoot back. Don't think that we gonna shoot and he just gonna run. No, he gonna shoot back. You know what I'm saying? Gade ou kaka, ba nèg sa. Oh! Men, gade, men machin misye, mesye. Misye la, enben misye la, enben nou pral kraze vit machin nan pou misye, nou. Kraze vit machin misye. Nou pral kraze vit machin nan pou misye. Nou pral kraze vit yo nèt wi. Kraze vit nèt. Shit, mesye, mwen pa fout jwenn misye menm. Kraze misye, mesye. Pa jwenn misye. Kraze bouda, kraze misye. M ap rele l, li pa janm renmen pikòp. M ap wè si w p ap pikòp jodi. M sou 3 apèl. Alo? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye Alex? Oh, m anfòm wi. Oh, ou anfòm? Ok. Ou pa wè kiyès k ap pale a? Kounya m wè kiyès, m pa t wè si se te ou non. Oh, si w te wè e mwen w pa t ap pikòp. Oh, si w te wè e mwen w pa t ap pikòp. Ou te bezwen? Lè m bezwen w pa janm pa. Wi, ou te bezwen? M pa rele w pou anpil pale. Wi, m bezwen w. M pa rele w pou anpil pale. M jis rele w pou m mande w kisa w deside fè. W ap pase Reji nan tenten, ou pran Reji pou bon zanmi w, epi w ap kouche fanm Reji, epi depi lè m di w m ansent, ou pa ret sou mwen, pa vre? Ebyen, m reziye m. Nenpòt jan sa pase, Redji vle tiye m, li tiye m, m reziye m, m ap ba Redji tout verite. Pase si w te gen nanm e pa konsa w t ap fè bagay yo, ou pa ka zanmi Redji, ou gwòs madanm ni, epi kounye a w ap moute vit ou sou mwen, ou paret sou mwen, ebyen w ap konn jòj. Bon, ban m di w, ou nèk parèt sou mwen, ou di m konsa, ou gwòs, e pou mwen ou gwòs. M pa egare, m di w e pou ou m gwòs, se pou ou m gwòs, ou pran m pou yon egare, m pa egare, m pa egare, m di w m ansent pou ou, e pou ou m ansent. Anben ok, kisa w vle m fè, kisa w vle m fè? Ou gentan di w ap di Redi, ou gentan di w ap di Redi. M reziye m, li mèt tiye m. E ou menm ki di m, e ou menm ki pou di m kisa w vle. Mwen menm m vle pou m wè w, m vle pou m wè w. Si s on ti lajan w ap ban mwen san Redi, wi Redi pa ka konnen w ban m lajan, Redi pa konnen. Gon jan pou fè bagay yo, mwen menm pou m kenbe l, men si w pa ret sou mwen, mwen m ap pran tout soufrans pou kò m. Chak jou timoun ap tire pye, sa pou di e pa ou menm li t santi w ta pase men lan vant mwen sou li. M ap di tout bagay depi, bon m bezwen w ansanm avè w, m pale twòp, m pale twòp. Ok, si m gen yon kondisyon kòmsi kòman pou nou kraze nèg la. Sa w konnen nèg la fè? Kisa l fè? Ok, y ale kay Alen yo pa jwenn li. Ok, yo pa jwenn li, yo kraze vit machin li. Kraze vit machin misye? Lè w kraze vit machin nèg la, ou met nèg la sou men l. Tout bon monchè, kounye la kisa nèg la pral fè? Nèg la pral sou men l, li pral sispèk, li pral mache veye kote li wè nèg. Konprann? L ap mache kounye a, kounye a la li p ap dòmi. Li pral sou men l. Kounye a la menn se yon lòt plan la pou nou gade pou nou konn kòman pou nou fè. Pase kote misye reveye la menn, fò nou veye nou avè l tou. Ya, ya. Konprann? Paske misye wè n atake l, kounye a la li pral mete plan nan tèt li pou l kraze bouda nou. Wi, kraze nou tou monchè, nèg la pa sòt. Nèg la pa egare menn. Monchè, mwen se yon bagay m anvi wi paske m gen yon rèv, m ta renmen rèv sa reyalize wi paske misye se yon nèg menn, nou ta dwe kraze mouda misye wi. Ouh, Jezi. Pwoblèm. Bonswa bèl bebe. Pa nan bonswa avèw, kote m vin la wi. Bon, nou tout wap vin kote, ou vin tann lage. On 500 dola m bezwen m vin chèche nan men w. Pou jan w fè blag konsa. Kòman? Gad ou t ap manje kòb pòs la kòmsi kounye la ou pa ka jwenn 500 dola pou ban mwen? Oh, konsa nèg yo di m 500 dola, bon konnen m p ap fè anyen, e ou k t ap jere m kounye a la ou W ap oblije jwenn 500 dola ban mwen, m pa bezwen konnen. Sa w ap di konsa? Kote m pran 500 dola pou mwen? Kounye a m ta pran 500 dola. Ou pa vle ban m 500 dola, ou konn sa k ap rive w? pa wè avè Regi a? Bon, gwòs madanm ni an. Sa k genyen? M pral di l sa pou m tande. Ou pral di l sa. Presyon w ap ban m la. M pral di l sa. Anben, kale m 500 dola, si w pa ban mwen, m pral di l sa. M pral bay nouvèl la pou ou. M pral bay nouvèl la pou ou. Non, ou tande? Tout moun pral konn kiyès ou ye kounya. Ey! Ey! M pral bay nouvèl la pou ou. Ok, ou fin fè m vin tann ou la, fè m fè nenpòt inèdtan m ap tann ou. Ou fè bòs la kite m? Ou te dwe kite w deja. Frekan. Figi fanm nan non. E pa Foster? A monchè, yo, m pa dwe pale avè nou menm. Nou fè yon bagay egare, mesye. M pa ta menm pran la non menm. Nou fè yon bagay egare, mesye. Nou pa ka gen yon mawon konplo pou yon nèg pou n al fè yon vye bagay bri sou kou konsa, al kraze machin nèg la. N ap fè nèg la sispèk, mesye. Nou ta fè yon lòt kou, mesye. Monchè, w pa di anyen la, monchè. Ou konnen e vit machin nan nou kraze, kounye a depi nou kraze vit machin nan misye ap febli, lè konsa n ap pran l pi byen baz. M pa t ap fè l konsa monchè. Nou pitit misye ki ta arete pitit la patnè men nou te klè nèt. Wè konnen mèt ou fè tout jounen ap veye misye lè l p ap soti. Se pa e vye rat li ye. L ap sispèk. L ap toujou ret nan mawon. L ap sispèk. Nan mawon, m toujou mache anfòm, m toujou mache anfòm. M konnen jan Bravo te fè plan men. E pa konsa w ta dwe fè l. Konprann? Antouka mesye fò n remanye may nou pou n konn kisa n ap fè pou n ka kenbe misye. Wè nan zòn nan m ye la, depi w pran kout misye, misye ap bannann dwat. E vre? Pa byen dispoze men. Se pa machin sèlman t ap kraze non. Si e kay la m t ap boule, e sa fè nou pa boule kay la, ou lòt kay yo ki twò pre. Oh non. Ey ou menm, ou si e sachè w t ap pouse? Sa w ap fè bò isi a? Sa w bezwen nan zòn nan la? Bò isi a e pou ou ye? Si bò isi a e pou mwen li ye? Wi li ye. Ou pa menm ka pran yon sabò menm w ap pale an gran ansanm avè moun. Kòman si bò isi a e pou mwen li ye? Kisa w bezwen la? Ou pa konnen fanm gwòs ou ye lakay ou pou chita? Ou pa gade w nan glas? On lwa k di sa pou m chita lakay? Non, e pa yon lwa sèlman ki di sa non, prensip li ye, fanm gwòs ou ye lakay ou mete deyò pou chita. Sa w bezwen bò isi a? Ou ka mache wi men la a, sa w bezwen la ou dèyè Alen? Oh, la e pou ou. Ou vin nan mouda Alen ankò? La e pou ou. Ou vin nan mouda Alen ankò? M pa vini monchè. M te di w e pou mwen li ye pou w pa vini. Ou pa menm ka pran yon sabò menm w ap pale an gran ansanm avè m. M ta tou lage kò m atè a la m fè 911 pou ou. Ou fè 911 pou mwen, gade, ou tou lach. Ou fè 911 pou mwen, 911 ou ta renmen fè pou mwen? Oh. Anben ou p ap jwenn mwen. Mwen menm m pa lach non cheri, m pran sa k pi bon an, m pa ka nan goumen ansanm avè w. 911 ou ta renmen fè pou mwen? Eh, sa k te vin lakay mwen te vin di pitit ou a e pitit nèg mwen l te ye a. M pa vle w pase bò isi a, tande. M t ap byen kontan. Si w bezwen fè 911 pou mwen, tann ou fin akouche. Oh, vrèman? Ya. Tann ou fin akouche ou ka pase la, n ap ka kwaze ansanm avè w. Kounya pou fè l. E vre? M kite sa la pou n pa fè fot. Eh, mwen bezwen pou ba w leyèt, ou p ap jwenn anyen. Non, e pa leyèt, tout bagay fin prepare, pa enkyete w. Lè w fin akouche w a pase la, pou kounya la w pa ka pase la. Ou pa gen pou pase bò isi a, ou vin nan mouda ale, m ap fè w kite mouda mari m an repo. A sa w te bezwen ba l kout pitit ou a. Pa enkyete w, pa enkyete w ma chè. Se patnè sa wi ou menm ki mennen nèg yo kay Alen kay fè grimas sa wi menn. Bagay yo pat sipoze fèt konsa. Yo, e ou kal fè kaka sa lòt bò a menn? A kaka m al fè monchè, nèg yo te gen zam nan men yo, sa m te ka fè? Nèg yo di m mennen yo kay Alen, m just mennen nèg yo kay Alen. Monchè, bagay yo pa fèt konsa. Epi bagay bullshit sa n al fè menn? Bon, lè w rate yon nèg ou pa pran menn, sa w fè la? A men nou ale nou pa jwenn nèg la. Ou mete nèg la sou men l menn. Kounye a e met granmoun nan mouda w, nenpòt lè misye jwenn avè l ap fout chout mouda w wi menn. Wi, se konsa bagay yo ye. Kounye a misye, lè nou wè misye kounye a nou pa ka kou just kouri sou nou an kounye a paske li gentan konn sa n ap fè. Lè w ap fè yon kou menn, se fè l wi menn. Depi w rate papa, e kaka w voye l, nèg la li menm pral sou men l, nenpòt kote l jwenn avè w l ap fout lage w atè menn. Yo! Yeah, m konn sa men se nèg yo te cho mennen yo ale, nèg yo di y ap kraze bouda Alen. M te oblije, nèg yo te Listen, man, I'm telling you, man, Allen, man, he's a gangster too. I know about him, man. He's a gangster, you know? So he gonna shoot back. Don't think that we gonna shoot and he just gonna run. No, he gonna shoot back. You know what I'm saying? Oh. Yon apèl sa m pa konn. Alo. Kòman ye la Redji? Anfòm, anfòm. Ou wè kiyès wi? Ou pa raple m non. Ou pa sonje Sara ou te bay nimewo m te di m ap rele w la? Oh! Ok, ok, ok. Kounye a m wè kiyès. Ya. M gon bagay m te vle pou m di w. Paske m te vle rankontre avè w. M pa konnen si w ap disponib demen si Dye ve nou ta kwaze sou pak la. Oh. Men se yon bagay enpòtan wi, fò m ta wè avè w wi. Pa t pwoblèm non. Demen si Dye ve w ta vini bò 5 è sou pak la nou te ka pale plis, sa w panse? M ap fè tout mwayen posib pou m wè. M ta va di w, nou wè demen. Dakò. Vè kilè? Vè 5 è m di w. Dakò, dakò. M ap gentan la. Pa gen pwoblèm, demen si Dye ve, tande. Ok, ok. Alright. Yeah. Li genlè panse se blag m t ap bay. M ap bay nouvèl la pou li. Lòt semèn nan, e pou l pran nan cho menm nan peyi isi. Kòman w jere dosye m te pale, m te di w yo menn? Kòman w jere yo menn? Monchè, a vrè di menn, depi lè w fin eksplike m bagay sa menn, bagay sa tèlman ap domine m menn. Monchè, m al lakay la menn, se pa ti kase m pa kase met nan men manzè menn. Tèlman kase met nan men manzè menn, manzè kite kay la menn, li pa ret nan kay la ankò menn, se kot manman l nan li ye kounya a menn. Vrèman? Ya menn, so m pa gen lòt bagay ki nan tèt mwen kounya a menn, se yon sèl nèg ki nan tèt mwen menn, se ti vakabon menn. Pou m chèche jwenn menn. Monchè, pou m byen di w, nèg yo te kòmanse atake misye, nèg yo lakay misye otrefwa lè yo kraze, yo fè vit machin misye fè pa fimi ak kout mato menn. E vre menn. Yeah menn. Nèg yo pa jwenn misye menn, nèg yo te sipoze jwenn a misye pou yo te fin avè l nèt, e pa sa yo te fè menn. Nèg yo pa jwenn misye men, sa nèg yo pa bliye yo fè machin misye menn. Monchè menn, sa w panse menn, se baz la pou n reyini nèt kounya menn, paske Reggie li menm li deja pa nan baz la, se avèk misye li ye. Yeah. So, fò n reyini paske nou tout nèt ap pran kou menn. So, ou pèdi madanm ou, mwen madanm mwen misye ap ban m kou tou menn. Monchè, sa w di a se yon bèl pawòl. Nou fò n reyini baz la. Bon, Reji deja trayi nou, ann bliye de Reji. Ah, nou pa nan pawòl Ann rele lòt nèg yo pou n tounen fòme baz la. Ah, men, pa gen anyen n ka fè non baz. Ann nou fè yon ti moute, petèt nou ka jwenn kèk chòdi pi devan, men. Monchè, enpòtan, m pa gen madanm kounya a. Oh. M pa gen madanm osi. De vye seliba nou ye. Ey, kisa? Ou konn rele moun ey? Ou vle yon lòt ankò? Pa t pase, ou vle yon lòt ankò? Se te kounya la, m t ap fann biwo yon bal. Ay, men gade jan m ap tranble tèlman m pè a, kisa w t ap fann tèlman m pè. Wi, e mwen menm, mwen se sa, èske l vle yon lòt ankò? N ap ede l pote l? Non, misye, e pa lòt li vle non, si se kounya l t ap mache sou fyèl ou. Bon, misye te fèk vin nan zòn nan. Mache sou fyèl mwen, sa nou ye polis nou ye ou FBI nou ye? Non, lè sa, misye. Sa plis tchwe m nan, pou ale ankò wi menn. So? Pou ale misye So, so what? So what? Pou ale kisa? Bon, se te mwen te bay kalòt la, men se te mwen te bay kalòt la, e sou do tablo a m t ap Ok, èske w vle youn? Non. Ou vle, ou vle, ou vle, madam? Ann kite sa, ann kite sa. Wi. Ou pa wè m ap tranble tèlman, tèlman m pè. Ann tranble paske w pè, paske w wè nou. Paske m wè nou, poukisa, kisa nou ye? Polis nou ye oubyen FBI nou ye? Kisa nou ye? Kisa lòt kalòt ou bezwen ankò? Yo konn rele moun ey. Se pou la misye t ap mache sou fyèl ou. M ap soufè. Jan m wè la, sanzave a genlè ban m pote wi la. Bon dat sa, li kanpe la, li pa janm parèt. Alo? Bonswa. Oh, kòman fè e la w al tann mwen menm? Paske e la m vle tann ou paske m konnen e la w konnen. Fè vit wi paske m kanpe la bon lontan wi. Oh. Ben ok. Ben ok, m ap vini. Si ou. Mwen pa al met tèt mwen nan cho non men. Pa nan patnè m men. Pa lè fanm m genyen men. M pa dwe al nan mouda ti fanm sa. M konnen men manzè, manzè ka ban m plis pwoblèm wi men. Tout lòt fanm yo men. M pa gen pwoblèm avè l. Ah. Pa ban m pwoblèm. Sa mete espò wi. Oh. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, kòman w ye cheri? Ah, m anfòm. Ki mirak? Ah, bon ou rele m, ou konn depi ou rele m m toujou la pou ou. Oh, bouch ou pa tranble? Non se bon m e pa manti m ap fè. Poukisa pou bouch mwen ap tranble la? Mèsi. Non, paske m konnen manti ou fè. Sa fèt. Ou plen fanm nan tawèl la, pa vre? Apèn, se kon m gon timoun ki pral vini kounya la pou fanm nan lage kò m. Timoun ki timoun, ou pa sa Pitit la, yeah, timoun nan toujou nan lespri m cheri. Ou wè, menm lè nou pa pale, men sa k nan kè m ou pa konn. M sezi wi. Non, e vre cheri. Sa k ap fèt menm? M anfòm. Pandansetan m gen yon nouvèl pou m ba ou, jodi a la m pa ka pa ba w nouvèl sa. Bon, e Bondye ki fè w te rele m. Ou wè, Regi. Yon fanm ki bezwen pran Regi nan men w, si w pa met fanm sou w ap pèdi. Bon, poukisa w ap bay manti sou mesye a la? Bon, e paske m renmen w, e paske m pa vle pou timoun nan pase mizè, sa k fè w wè m ap di w sa. Ou renmen m? Wi. Si m pa te renmen w, m pa t ap di w sa. Pase, bon, se m ap di w la, Regi gon fanm ki gen randevou avè l. Si e pa demen, si Dye vle, se apre demen. Sa k di w sa? Kòman w fè konn sa? Se pa patnè m Regi ye? M konnen. Kòm Regi ki patnè w, men e pa ou k patnè misye. Sa k fè sa? Ah, monchè. E pa madan Regi w ye? Ann bay pale. Kòman w fè konn sa? Ann tounen sou. Bon, m pa bezwen di w Regi e patnè w, pa vre? Depi w wè m di w yon pawòl, veye Regi, semèn nan pou wè si w p ap pran. M jis ap eseye, men e pa kwè m kwè w non. Ah, men pa fè sa m di w la pou wè si w p ap pèdi nan ou. M p ap tèlman rete non, paske m gen yon bagay m pral regle, paske m konnen w bezwen enpòtan, sa k fè m vini. Kisa ou genyen menm pou di m? Kisa m genyen pou m di w? Kisa w pote pou mwen? M prèske akouche. M bezwen fè. Kòman kisa m pote pou ou? Bon, m p ap fè anyen, m panse e ti sa Regi ba ou yo pou timoun nan, pitit la e pitit mwen li. Si yo ba w yon bagay, w ap ban m nan sa yo ba w pou pitit mwen. Ou sanwont anpil wi baz. Sa vle di sa yo ban mwen pou m ba w ladan. Se pa nan pa w la w ap ban mwen, nan pa pitit mwen w ap ban mwen. E ou k dwe m, m pa dwe w. E ou k dwe timoun nan, m pa dwe w, timoun nan pa dwe w. Men cheri, men ok, m pa t pote anyen pou li, m pa t konnen, ebyen, kòm m p ap ka rete, ma, lè m ap kwaze w ankò, m ap pote. Annik di afè lajan, zen an gentan fini. Eh, wi, e sa m te, yeah, sa pi enpòtan nan tout sa m di yo, wi. Non, pa m nan pi enpòtan, lajan an pi enpòtan. M ap pote l pou ou, m ap pote l pou ou, cheri. Ebyen, ok. Ebyen, ok, ou mèt ale, m ap pase wè w, tande. Mèsi. Ok. Ok. Ah. Pandan n ap pale òtefwa de nèg yo k ap kraze a menn, nou di nou pa t ap kraze. Mwen, m panse si m te la menn, m te ka fè pi mal. Paske emosyon t ap fè m pa jwenn misye, li t ap fè m fè, li t ap fè nou fè plis bagay monchè. Sa e pa manti vre non apa, si nou te la vre menn, lè nou te ka moute nou nou te ka fè plis ke sa nèg yo fè a wi. Paske m t ap di nèg yo e kaka y ap fè, men m panse nou pa t la, nou di kaka yo t ap fè, m panse si nou te la tou nou te ka fè plis bagay monchè. Ya menn, paske n ap chèche misye lontan nou pa ka jwenn li menn. Lontan monchè, pou mèvèy misye fè la menn. Mesye, e pa nèg sa yo k ap bay nèg mwen an pwoblèm nan anlè. Mesye, gad yon kaka, e pa nèg sa yo. Atansyon men, tire misye men, tire misye men.